Hello tout moun, byenveni ankò sou chanèl la. Jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se kote mwen pral eksplike nou kòman mwen konn fè miniature a pou m mete nan videyo m yo. Mwen te twouve li nesesè pou m te fè videyo sa paske mwen konn jwenn yon pakèt moun ki konn ap mande m kòman mwen fè miniature a pou m mete nan videyo m yo. Pa bliye ou menm ki poko abòne a chanèl la, fè sa kounya. E ou menm ki gentan abòne a chanèl la, mil mèsi. Jan mwen te di nou an, mwen pral moutre nou kòman mwen fè miniature a pou m mete nan videyo m yo. Le plus souvent, mwen toujou bliye pou m fè yon foto ki gen rapò ak videyo a pou m ka fè miniature a. Lè sa rive m konsa, kisa m fè? Mwen fè yon screenshot nan pati nan videyo a pou m ka edit li pou m fè miniature a. Kisa m ale? Mwen konn ale nan YouTube Studio. N ap tann pou li ouvè. De dènye videyo sa yo, mwen te gentan edit miniature la. M pral chache yon videyo ke mwen potko fè miniature la pou li. Ok, m pral pran videyo sa. Mwen fin rive sou videyo a. Mwen pral klike sou ti i sa. Mwen pral klike sou ti kreyon sa. Men ni. Sa yo se 3 miniature la. Si m te vle, m te ka chwazi youn. Men mwen plis renmen sa. Sèl sa m pa renmen, li yon ti jan frèt. Mwen pral dekore l. Pou mwen dekore l, mwen pral fè screenshot la. Pou m fè screenshot la, ti bagay ble sa, mwen aktive l sou telefòn nan pou mwen ka fè screenshot. San mwen pa peze bouton volume nan, bouton fème a. Kounye a timoun, lè m fin fè screenshot la, mwen prale nan aplikasyon sa ki rele PicsArt. Se nan aplikasyon sa mwen pral fè miniature la. N ap tann aplikasyon pral ouvè. Nou konnen aplikasyon e pa achte m achte l, ap toujou gen ti reklam k ap pase. Yes timoun, jan n ap gade a la, aplikasyon an ap ouvri. Yes timoun, lè li fin ouvè nèt, mwen klike sou plis. Lè m fin rive sou plis, li voye m nan galeri telefòn nan, men screenshot m te fè a, mwen klike sou screenshot la. Yes timoun, jan n ap gade a, reklam ankò, mwen peze sou ti kwa. M ap tann. Yes timoun, men foto a. Mwen pral koupe foto sa timoun. Mwen klike nan recortar. Miniature a YouTube la, li mezire 16 par 9. Mwen klike sou 16 par 9. Kounye a m pral pran ti bout mwen bezwen an. Ok. M ap pran, m ap pran. Yes, timoun, yes. Mwen fin pran, mwen ap klike sou ti V a. Jan n ap gade la, mwen fin gen imaj la, m pral edit la. Kounye a timoun, mwen pral ba li koulè. Pou m ba li koulè, kisa m fè? Mwen klike nan efectos. Avèk sa, mwen pral klike sou koulè. Yes. Si tankou nou pa ta renmen koulè sa, timoun, kisa n ap fè? N ap fè doub klik. Lè nou fin fè doub klik, si telefòn nou an espanyòl, n ap wè l make matiz. Men nou wè tout sa yo nèt, se koulè, koulè, koulè. Mwen chache yon koulè pou m bay. Ok. Mwen bay ti koulè sa, timoun. Jan n ap gade la, timoun, nou wè foto mwen mafouja. Koulè la vin pran sou nou tou. Kisa m bezwen fè? M bezwen retire koulè la. Pou m retire l, mwen klike sou gòm nan. Lè m fin klike sou gòm nan, m pral klike sou fondo. Sa vle di koulè a ap vin retire sou mwen menm mafouja. L ap rete nan fon an sèlman. N ap tann, timoun. N ap tann. Koulè yo pral retire. E si toutfwa gen kote koulè la pa retire, m ap montre nou kote ke mwen. Men foudja, gen kote ki pa soti. Mwen klike sou gòm nan, apre sa m pase men m. Y ap soti. Kounye a yo soti. Jan m gade la, Gen yon ti katon devan m nan, ti katon an, koulè la soti sou li, m pral pentire ti katon paske sèl mwen Mafouja m bezwen ki pou byen parèt, ti katon an m pa bezwen l parèt, ok. Jan n ap gade la timoun, mwen gentan fè l. M pa fè plis bagay non, yeah. M gentan retire koulè la sou mwen Mafouja. M pral klike sou V a. Kounya timoun, lè m fin klike sou V a, m ap klike sou 2 ti kare sa yo pou koulè la pa tounen vin sou nou ankò. Yes. Kounya timoun, mwen prale nan borroso. Borroso a kisa l fè timoun? Li fè imaj la flou. Nou wè li? Li fè l flou. Mwen m pa tèlman renmen fè l flou. M vin la pou si toutfwa n ta bezwen fè imaj flou. M pral gade, m pral mete l. Ok, m mete l sou 2. Lè m fin mete l sou 2 timoun, mwen peze 2 ti kare yo. Nou wè li yon ti jan flou. Apre sa, mwen peze V a. Kisa m ta fè? Jan Foudja rete a timoun, m pral fè kòmsi l ap di m yon pawòl. Mwen ale la, m peze llamada. M peze llamada. Kisa m ta di Foudja ap di m? Foudja pral di m sa m gen, sa w gen, non. Sa l gen la, ok. M peze sa, apre sa, lè m rive la, m pral ekri. Sa l gen la? Non, bagay la, sa l ap fè la? Sa l ap fè la? M pral mete yon ti emoji ki ap kwochi bouch. Nou konnen le plus souvent lè moun yo ap pale, y ap di sa l ap fè la? Toujou toke ti bouch yo. Sitou pou mwen menm, m renmen toke ti bouch mwen. Ok, timoun, jan n ap gade la, m gentan fini, men ni. Kounya m pral fè l piti pou m ka ranje. Ti pwent sa m renmen lè l tonbe nan bouch moun nan. M renmen lè l byen tonbe nan bouch moun nan, lè l tonbe an. Ok. Sa l ap fè la? Ok, m peze V a timoun pou li pa soti. Kisa m pral ekri la? M pral ekri tit videyo a. M pral chache yon kote ki make texto. Text. M pral ekri bwè ji kòrèk la, bwè ji kòrèk la. Yes, m ap bay tit sa. Yes, timoun, mwen agrandi l. M ap fè yon ti desen. Ni kounya timoun, koulè blan twò frèt. Mwen pral ba l koulè, m klike sou koulè. Si tankou m bezwen ba li yon sèl koulè, tout sa yo se koulè, koulè, koulè. Si tankou m bezwen ba l doub koulè, men ni wè li. Mwen klike sou sa, mwen woz. M ba l yon blan la. Wè la l vin marye woz e blan, mwen si m fè sa si l pa bèl. Non, yo, koulè sa pa tèlman mache. Ce n'est pas la première fois. Mwen renmen met koulè ki cho. Ah non, met menm nan. Kouman? Ya tèlman lèd. Yes, timoun, sa yon ti jan parèt pi cho. Mwen ap kite l, pito mwen agrandi l, timoun. Mwen agrandi l, yes, yes. Mwen ap mete l la. Yes, si toutfwa, timoun, m pral montre nou si toutfwa nou ta renmen gen lòt koulè toujou, wè sa yo. Sa yo toujou se koulè m pa renmen. E pa tout lè m itilize sa yo. Sa yo se koulè, sa yo se koulè, timoun, sa yo, sa yo, sa yo, sa yo. Tout sa yo se koulè, men, wow, gade sa bèl. Non, m p ap itilize sa. Sa m sot pran talè a, se li m ap pran, men ni. Bwè ji kòrèk la. Yes, timoun. M kwè l ap bèl. Bwè ji kòrèk la, m renmen l. M renmen l. Kounye a m klike sou V a timoun pou li pa soti. Kounye a timoun bezwen mete yon emoji ki gen rapò avèk lè yon moun bwè yon bagay ki pa bon epi moun nan fè min. M klike sou kalo, kalomania konsa m kwè l rele. M pa t gentan li l. M pral chache. Ok, asquerosa. Kòmsi yon bagay ki pa bon. Ok, men emoji sa timoun, m klike sou emoji sa. Wè emoji sa, m di w sa k fè m pran l. Se tankou ou ap bwè ji kòrèk la timoun. Ou si w tonbe sou yon ji k pa bon, m kwè w ap fè sa. W ap gen anvi jete l. Yes. Sa l ap fè la? Yes timoun, m pa fè bagay la pi konplike. M pa tèlman renmen konplike les choses. Yes. Ip. M pa konplike l timoun. Nou menm nou wè, se tankou n ta renmen konplike l. N a konplike l men mwen m pa tèlman renmen konplike l. Apre sa timoun mwen klike sou V a. M pa fè anyen anyen ladan l ankò. Ou wè tout sa yo timoun. Ok, men sou sa m te klike talè a. Calcomania. Si toutfwa nou ta anvi mete yon ti foto ankò, nou ta anvi pran yon foto nan galeri nou pou nou mete, nou gen kote pou nou mete l. Gen moun ki konn kòmsi antoure kò yo avèk ti tras blan. Nou ka fè l nan aplikasyon sa tou. Men timoun, m jis renmen bagay senp. Yes, kounye a lè nou fin fè sa timoun, m p ap edit li ankò. Mwen fini. Sa e ti reklam timoun. M deklike. Kounye a timoun, m pral klike sou guardar, anrejistre. Yo di m anrejistre l nan telefòn nan. Reklam toujou timoun. Anrejistre nan galeri. Apre sa, m klike sou hecho. Yes, timoun, videyo a gentan guardar. Kounye a m pral montre nou kòman pou nou mete l nan videyo a. Ok, timoun, m ap soti nan aplikasyon an, m gentan fini. Kisa m pral fè? M pral retounen nan YouTube Studio. M ap retounen nan YouTube Studio, timoun. M ap tann li ouvè. M pral chache videyo a, timoun, pou m ka mete miniatura. Ok, men videyo a, mwen klike sou videyo a. Mwen klike sou ti kreyon an. Mwen klike sou lòt kreyon sa ankò. Kounye a la, timoun, mwen pral klike kote ki make miniatura personalizada. Mwen klike. Men ni timoun, wè la, yo ban mwen imaj mwen sot edit la. Yes, yo ban mwen timoun. Mwen klike sou seleccionar. Apre sa, timoun, wè li poko janm moute. Pou l ka moute, mwen klike sou guardar. Yes, m fin klike sou guardar. Wè, yo di w se han guardado los cambios. Sa vle di, sa m sot fè a, li gentan chanje, li anrejistre. Yes, timoun, se konsa, men ni wè li. Yes. Wè jan n ap gade la, men ni. Men ni wè li. Miniatura gentan chanje. Yes, timoun, se yon bagay trè, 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 trè fasil. Mwen eksplike trè byen pou nou konprann, men ni. M pa tèlman renmen fè bagay konplike. Yes, timoun, mwen ta swete nou enjoy ti videyo sa. Pa bliye abòne, like si nou renmen videyo sa, timoun. Bye bye.